Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Avèk anpil plezi, m ap swete w byenvni sou chanèl Sley Production, yon chanèl ki la pou fòme w, pou enfòme w. Abòne ak chanèl la pou w ka gen chans gade tout dènye videyo nou yo. Nan ane avan yo, bibliyotèk se yonn nan kote jèn etidyan oubyen nenpòt entèlektyèl te konn ye trè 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 souvan. Nou te konn li liv anpil pou nou fè rechèch e jounal se te yonn nan zouti ke nou te konn itilize pou nou konnen sa k ap pase nan mond lan. Men avèk nouvèl teknoloji a, teknoloji a tèlman avanse, telefòn, tablèt, laptòp, se yo ke nou itilize aktyèlman pou nou fè rechèch oubyen pou nou konnen kisa ki ap pase nan mond lan. Men nou pa itilize zouti sa yo sèlman pou nou konn sa k ap pase nan mond lan oubyen pou nou fè rechèch. Nou ka fè kòb ansanm avèk yo tou. Nou ka remake de nos jours, jèn nou yo itilize zouti sa yo anpil pou yo fè montaj videyo, keseswa pou yo met sou chanèl YouTube yo oubyen pou yo mete sou paj Facebook yo. Enben, se yonn nan rezon ki fè m vin prezante w 17 lojisyèl ke ou ka itilize pou fè montaj videyo. Gad videyo a jiska lafen paske m gen yon sipriz ladann pou ou. Nou pati pou nimewo 1 an. Nimewo 1 an se Lightworks. Anglè m pa twò bon, men m panse n ap pran l kanmenm. Lightworks se yonn nan lojisyèl ke nou ka itilize pou nou fè montaj videyo. Anndan Lightworks, nou ap jwenn tout sa ki nesesè pou nou fè yon montaj videyo. Men, sèl diferans ki genyen, gen yon vèsyon gratis e gen yon vèsyon tou ki peye. Vèsyon ki gratis la, w ap jwenn tout bagay ladan l, sof ke ou p ap kapab ekspòte videyo a an 4K oubyen an UHD. Se sèl diferans sa ki genyen. Apre sa, w ap jwenn tout lòt bagay yo. Nimewo 2. Nimewo 2 a, se yon lojisyèl ki rele OpenShot. M panse anpil nan nou konnen OpenShot. OpenShot se yon lojisyèl montaj videyo ki gratis, ki gratis e ki vrèman senp, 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 ki fasil pou fè montaj videyo. Ki pèmèt ou ajoute kantite pis ke ou vle, ou kapab dekoupe, ajoute animasyon, ajoute efè, avèk yon pakèt lòt bagay ankò. Pa bliye, n ap jwenn link yo nan deskripsyon videyo a. Nimewo 3. Nimewo 3 se AVS. AVS se yon pwogram montaj videyo ki gratis pou Windows. E li genyen ladann tout fonksyon de baz yo pou dekoupe, divize, konbine, pivote, fè melanj videyo, aplike efè, etc. Pou moun ki abitye itilize Movie Maker, AVS prèske menm jan ansanm avèk Movie Maker. Pa bliye, jan m di nou an, n ap jwenn link yo nan deskripsyon videyo a. Katriyèm lojisyèl ke m ap prezante w se PowerTown. Pa bliye m di w anglè m pa fin bon. E se yonn nan lojisyèl ke w ka itilize an liy, an liy pou w kapab fè montaj videyo trè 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 fasil pou w itilize. Plan gratis lan ba w aksè avèk plizyè chanson nan plizyè stil. Men pwoblèm ki genyen ansanm avè l se paske ou pa ka itilize plis ke 100 megabayt. E dire videyo yo se 5 minit. Videyo a pa ka dire plis ke 5 minit. Sa pral depan de poukisa w bezwen l, m panse l ap itil ou. Pa bliye w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Senkyèm lojisyèl ke m ap prezante w lan se Movie Maker Online. Depi nan non an nou deja wè se yon lojisyèl online ke ou kapab itilize pou edite videyo, foto, mizik e ou ka menm konbine videyo, foto, mizik sa yo ansanm. Si w ap chèche yon lojisyèl ki senp e ki gratwi pou itilize an liy, m panse Movie Maker Online se youn nan meyè ke w ka itilize. E avantaj ou gen lè w itilize yon lojisyèl online, se paske l pa okipe oken espas nan òdinatè w la. Sizyèm lojisyèl ke m ap prezante w se DaVinci Resolve. DaVinci Resolve est une référence multiplateforme compatible avec Windows, Mac et Linux. C'est gratuit, men pou kapab eksplore de tout efè majik ki gen anndan lojisyèl sa, li mande fòk ou gen vèsyon ki peye a. Men pa pou otan, vèsyon gratwi a ba w aksè pou fè yon pakèt bèl bagay anndan l. Se youn nan lojisyèl ke anpil gwo bout tonton pwodiktè itilize. Pa bliye, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Setyèm lojisyèl ke m ap prezante w se Filmora. Filmora se yon lojisyèl ki vrèman bèl e ke se swa pou Windows oubyen pou Mac, li gen yon entèfas ki modèn e ki fasil, fasil, fasil pou moun ki fèk ap debite pa rapò ansanm avèk yon seri de lòt lojisyèl ki parèt difisil. E li peye, men li gen yon vèsyon desè ke ou kapab itilize pou fè tout sa ke ou te kapab fè ansanm avèk vèsyon ki peye an. Pa bliye, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Uityèm lojisyèl ke m ap prezante w se OBS Studio. OBS se yonn nan aplikasyon ki pi popilè nan moman la pou edite videyo e l pèmèt ke ou fè difizyon an dirèk sou Twitch. Epi tou, se yonn nan lojisyèl ke ou ka itilize sou Windows, sou Mac, sou Linux e li totalman gratwi. Si ou swete demare yon chèn an dirèk Twitch ou YouTube, m ap konseye w itilize OBS Studio. Se yon lojisyèl ki gratwi e ki vrèman vrèman bon. W ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Nevyèm lojisyèl m ap prezante w se Avidemux. Avidemux se yon editè videyo ki gratwi, open source e miltiplatfòm. Se yonn nan lojisyèl ki plis koni nan kominote Linux lan. Men li genyen vèsyon tou pou Windows e Mac. Li se yon lojisyèl ki ase senp e fasil a itilize. Desann anba nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn mwen kite lyen pou ou pou ka telechaje l. Dizyèm lojisyèl ke m ap prezante nou se Kdenlive. Kdenlive se yon lòt editè videyo ankò ki trè koni pami itilizatè Linux yo. Li genyen vèsyon Windows, li genyen vèsyon Mac. Li gratwi e open source. Li genyen plizyè fonksyon avanse e li genyen yon bon manyèl denstriksyon ladann. Lè w fin telechaje l, w ap jwenn yon manyèl denstriksyon. Pa bliye, n ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Onzyèm lojisyèl ke m ap prezante w se Blender. Jan nou wè l ekri a, Blender. E se yonn nan lojisyèl ki vrèman koni ankò nan kominote open source. E se yonn nan lojisyèl animasyon 3D ki pi selèb sur Linux. Blender pèmèt ou edite videyo tou e li genyen de fonksyon ki vrèman vrèman bazik. W ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a, al eseye l. Douzyèm lojisyèl la se VSDC. VSDC se yon editè videyo ki gratwi ke ou kapab itilize. Se yonn nan editè videyo ki sanble ansanm avèk Movie Maker pou moun ki itilize Movie Maker yo. E se yonn nan lojisyèl tou ki fasil, fasil a itilize. Li pèmèt ou ajoute des effets visuels et sonores. Se yon bèl lojisyèl e m konseye w al itilize l epi w a ban m rezilta. Nimewo 13 se IVS Edit. Se yon editè videyo lineyè, fleksib e modilè. E li pran an chaj de rezolisyon ki trè elve, tèl ke 4K, e li se yon patenè Vimeo. M panse se yon bon lojisyèl ke ou kapab itilize pou fè montaj videyo pa w yo. E pa bliye, lyen an nan deskripsyon videyo a, ou ka jis desann anba, ou klike sou lyen an epi ou telechaje l. Nimewo 14 se Shotcut. Shotcut lan se yon lòt editè videyo ankò ki gratwi, open source e miltiplatfòm. E se yonn nan lojisyèl ki ekspòte videyo yo an 4K e li gen yon entèfas ki trè konvivyal pa rapò avèk lòt opsyon. M panse li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou eseye lojisyèl sa. Pa bliye, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Kenzyèm lojisyèl la se WeVideo oubyen WeVideo nenpòt jan n vle di l la. Se yon platfòm de montaj videyo an liy ki pwopoze plizyè imaj, klip odyo e videyo pou ou kapab fè de konbinezon. Se yon lojisyèl ki peye, men li ba w aksè avèk yon kont ki gratwi. Kont ki gratwi a e li ba w maksimòm de 1 jiga de stokaj. E rezolisyon an se 480p. E ou gen aksè ansanm avèk 22 chanson nan bibliyotèk mizikal lojisyèl la. Nimewo 16 lan se Clipchamp. Clipchamp se yon editè videyo an liy ki ba w posiblite pou telechaje videyo, pou rekadre yo, pou bay koulè. Men nan fason ou kapab ajiste imaj yo, se sa k fè yo di li plis ideyal pou videyo danivèsè. Li peye, men li ba w yon vèsyon ki gratwi. Pwoblèm ki gen ak vèsyon ki gratwi a, se paske ou kapab ekspòte videyo a sèlman an 480p, ou pa kapab ekspòte l an HD. Se sèl ti pwoblèm sa. Disetyèm e dènye lojisyèl ke m ap prezante w lan se VLMC. Malerezman se yon lojisyèl ki poko disponib, men yo prezante pwojè a. Daprè sa ki gen nan pwojè a, se yonn nan lojisyèl gratis ki ap plis nan avantaj nou, paske l ap gen anndan l tout sa ke w konnen w ap gen bezwen pou fè yon montaj videyo. E sa k bèl la, se paske li gratis. Rete veye tann VLMC, l ap disponib trè byento. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la.